Bonjour mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon videyo ki yon ti jan diferan pou nou paske anpil moun toujou ap mande m èske m ranje kabann, èske se moun ki ranje kabann pou mwen, kòman m fè, kòman m fè. Donk jodi a m vini avè l. M toujou spray yon bagay pou dezenfekte, m toujou spray yon bagay pou fè matla santi bon. Nou konnen m plis kouche pase tout bagay, donk m sipoze kouche byen. M itilize Lysol epi avèk sa nou lòt bagay ble a se pou odè. Sa se fouwo a. Se li m ap mete la. Byen fasil. M ranje kabann. Donk jan m toujou di nou an, m pa totalman depann de moun. M ranje kabann, m fè manje, m benyen pou kont mwen, plen bagay m fè. Donk si w fenk tonbe sou chanèl sa a, si w fenk tonbe sou videyo sa a, m ap mande w pou w kapab abòne, paske se tout vi m ke m pataje avèk piblik la. Menm penyen nou wè k nan tèt mwen an, mwen k fè l pou kont mwen. Ok? Men ni la, fouwo a gentan prèske fin ranje, nou ka gon ide kòman rès sa ap ye. Men ni, m rive nan pati sa. Depi w wè anlè a gentan fin ranje, sa yo nou wè a se bagay nou konnen fò nou debarase kabann pou nou kapab ranje kabann nan. Men ni depi nou wè m fin fè 3 ka sa, m travèse. Epi lòt pati a men ni. Epi m rekouvri pati sa. Ok. Sa yo se zorye, dra, lòt bagay ki te sou kabann nan ke m retire, ke m pral remete ankò. Men ni. Fouwo a gen fin ranje la. Fouwo a fin ranje. Ay kèk bagay pou emergency m kite bò tèt mwen la. Si tankou yon moun pa bò kote m, ka gon bagay m bezwen fè rapid epi m tou kite yo la pou m itilize. Ok, m reflite, m respray fouwo a ankò. M pran dra a. Nou wè sa k ap fèt la, antouka. Abòne ak paj la pou nou ka wè plis toujou, paske nan nouvo mond sa ke mwen ye a, m konnen ke anpil nan nou pa ka konprann li, men si nou abòne ak paj la, n ap gen yon ide. Aye ti gode m ki toujou bò tèt mwen. Ok, menm lè ou pa ka mache, plen bagay ke ou ka fè. Se sa k fè m vin deside, m deside pataje vi m avèk nou. Paske anpil moun panse lè yon moun ou pa ka mache, ke lavi fini pou ou, ke ou totalman depann de tout, de moun, ou pa ka fè anyen. Men ni, kabann nan fin ranje. Depi ou gentan byen mete dra a pa dèyè nan liy byen dwat, devan ou p ap menm bezwen w sezi pou li, l ap tou ranje otomatikman. Wè. M travèse ankò. Fon ti tire fouwo a. Li ka dwat paske m pa ka kouche sou bagay ki fè tras. Epi, men ni. Donk guys, abòne avèk chanèl la, sipòte m, sipòte m, sipòte m, abòne ak chanèl la, sipò la se yon abònman egal yon sipò. Abòne ak chanèl la pou nou kapab wè plis toujou de vi m. Nou wè kòman li ranje fasil akoz anlè a te gentan byen alinye. Epi anba a vin trè fasil pou ranje. Ok. Sa se yon gwo zorye m toujou mete la. M pa menm itilize l men l toujou la. Epi sa se zorye pou m mete tèt mwen. Sa se yon lòt ti zorye. Epi kabann ranje. M toujou reflite ankò dra avèk zorye yo. Menm si m konnen moun ap pral di ke li pa bon pou mwen, m konnen, men li fè m santi m pi safe, menm si dra a pwòp, Li fè m santi m pi safe. Ok. Meni, abòne pou nou kapab wè plis toujou.